C P I. Al, pa gen lontan n kite zòn nan. A lòt bèl chigren k ap pase non. Oh, sanble a madan Lòm wi. Ban m rele l mande pou Lòm. Eps. Souple m pale w tanpri. On minit. Gen lontan m kite zòn nan, m pa wè moun yo menm non. Ok. Sa gen pozitif papa. Ah ou konnen menn, nèg nan lari a baz, nou la menn. Se, moun ap, bon n ap mache la menn, nou pa ka jwenn yon moun pou pale ni anyen. Kòman, bon, se yon jan raz ou la, papa. Konsa zòn sa ye papa. Konsa zòn sa, plizyè fwa m vin la, pa ka jwenn yon moun pou pale baz. Ah. Pa ka jwenn yon moun menm non menn. Ah. Bon nou la menn, fò ta jwenn yon moun la, w ap degaje w sou yon ti plas la, ou konn sa m di w la. Fò jwenn yon moun la, w ap pale. Epi menm, zòn isi a konsa wi papa. Lè w zòn nan anba, menn, se moun sou moun k ap vire sou menn. Ou pa gen pawòl pou di moun non. Men, ban m di nou pozitif. E sa fin pase w yon lòt, sa fin pase w yon lòt. Ou pa konn sa pou pran non. Ah men zòn sa menm, zòn sa menm. Zòn sa frèt menm. Ah men, sa w konnen menm? Tann mwen la. M pral nan kòmand la, m pral achte yon bagay. Non monchè, monchè, poze w monchè. Poze w monchè. Non, fò n achte bagay la. Ou pa ka ale, se mwen k pou ale, ou pa menm konn isi a byen menm. Se kisa w konn ou pral di? Ou prale? Se mwen k pou ale menm. Ou pa vle ban m kòb monchè, ki kòb sa? Pa gen pwoblèm. Ale menm. Ale non pozitif. Ok, bye. Al achte yon bagay pou nou. Se mwen la wi. Wi, m ap tann ou la. Se? Gade yon nèg bon nèg mesye menn, misye pa kite m, misye pa kite m bagay menn, m pral achte yon bagay la, nèg la konnen m pa moun zòn nan, misye yon bon patnè li ye mesye. Misye yon bon nèg li ye. Antoulèka ban m chita la m ap tann misye la, misye yon bon nèg. Ou wè nèg la patnè w li ye, ou di w pral achte yon bagay nèg la pito deplase, li di w pral achte l pito. Se nèg sa, sa k zanmi wi, se sa k zanmi. Ebyen antoulèka m ap tann misye la. Gad menn, sa m pral achte la menn? Ah, kòman sa se vye ji m genyen menn, bagay sa yo. Mwen lakay mwen, lè m lakay mwen se byè m bwè. Omwen nèg ki konn achte de byè la pou wè. Se moun ap pase dwa bon bagay, se vye ji m genyen menn. Tèt chaje menn, ban m al gade mwen sa k genyen. Se vre m mouri men m pa oblije ret yon kote kache. Jodi a m deside pran lari an pou m ka wè sa nonm nan ap regle. Malgre m poko rankontre avè l, m pa konn kote l ye, men fò m jwenn li kanmenm, fò m konn kisa l ap regle. Se pa poutèt m mouri pou m oblije kache yon kote. Fò m kale demwazèl mwen tou, fò m chèche nan lari an. Kèt mesye, pozitif poko janm ka vini toujou mesye. Mesye oh. Gad yon bèl vizyon lòt bò a la menn. Atak mwen toujou konsa la. Kèt sa m te panse a pa sa mesye, banm wè si m arete. Banm ale papa, m pral voye nas mwen la pou m wè menm si m te ka kenbe ti pwason sa la. M pral wè sa m ka fè la. E m pa ka al lwen non apa. Konnen pafwa pozitif la achte bagay la la. Fò m toujou ap veye, pou si misye ap vini, pou m ka, pou misye pa pèdi m papa. Konnen lè l te kite m, li te di m pa deplase. Bonswa bèl ti pitit. Bonswa. Bò isi a ou rete? Non, m pa ret isi a non. M ap pase la, m pase pou m konn kisa ki pran sa la pou m pran taksi an. E sa pa sou la, paske bò isi a pa gen bèl timoun sa yo. Bò isi a pa gen bèl timoun sa yo. Ou pa ta ka konn bò isi a, men kijan ou rele? Mwen oblije di kijan m rele? Non, m panse ou te ka di m kijan ou rele, gen pwoblèm? Ou bèl timoun kanmenm. M panse ou te ka, non, pa ta gen pwoblèm. Non, m bèl. Ebyen mèsi. Ou bèl timoun tankou w paske m pa panse. Mèsi anpil wi. Men sa w genyen w ap chèche konsa, w ap gade anwo gade anba. On zanmi m wi, m genyen. E li t al achte yon bagay la, li mande sou plas la la. M ap ret tann li, m poko janm ka wè l. Men kijan zanmi w lan rele? Zanmi an? Non, yon bon zanmi m misye ye. Misye rele Pozitif. Pozitif? M ap gade. Pa janm vini. Kot fanm nan? Kote fanm nan? Kote fanm nan fè la mesye? Hey! Mesye? Gade mesye! Moun m ap pale la kounya la mesye moun nan disparèt la san m pa wè pandan m vire je m sèlman m ap chache sèlman moun nan gentan disparèt mesye. Kè m sote wi. Bagay sa banm kè sote. Banm gade mwen kote m wè pozitif paske. Bagay sa ban m kè sote, papa, m ap retire kò m sou plas la. Oh! Se pa bri chalin se la? Fò m al gade sa misye la. Oh! Sa k la menm? Monchè, sa pozitif menm, monchè. Gon bagay ki pase m la, pandan w vire la. Sa k pase? Monchè, mwen rache bagay la. Bon, pou de fwa parèt la. Rache bagay la menm, pandan w rache bagay la. Bondye mwen pa vin anyen menm. Pandan se tan menm, ba yo cho menm, m al dè bagay la. Ou byen fèt pa vin avè l, paske mwen m pa t ka bwè l. Paske sezisman sa m fè la, m pa t ka bwè l. Sa k pase? Ou mete m chita la, pa vre? Kounye a mwen, ki yon bèl ti zwazo ki chita devan la, epi m apwoche. Lè m apwoche, m kòmanse pale ansanm avè l. Ou konnen m toujou ap veye w. Ok. Pandan m ap veye w konsa epitou, mwen wè l. Epi m ap veye w konsa, m leve tèt mwen konsa. Anben, pandan m leve tèt mwen konsa, fè m te wè mwen. A Kawola fè m te wè mwen. En boy, sa pa bon. Bon, monchè, mwen se la, mwen nèg ou mande kòt. Mwen se la m te bwa. Se pa fòt mwen, e chache n ap chèche. Si m ap chache yon moun, yon bèl timoun bezwen pale, ou konn sa m di w la, m vin nan zòn nan, se vre. Men si m yon bèl timoun, m te ka fè yon ti pale, ou konn sa m di w la, m te ka fè yon ti pale ansanm avè l. Enben, bòy sa pa bon menm. Gade baz. Kè m la, m pa t ka pran anyen non, anyen m pa t ka pran. Kè m pa bon, kè m pa bon la menm. Ba se w ap vin la? Sa m fè ki la? M te gwo bri a, ou se wè m kouri la, te manke kase la, m kouri. M chita ansanm ak moun nan, pandan m leve tèt mwen konsa, m gade konsa, si m pa wè w. Oh oh! Fè m te wè fanm. Ata wè la fè m te wè fanm. Kè m ap sote la, paske m pa konn sa k pral rive m. Mwen, jan m wè bagay sa, mesye, ou wè nèg, ou wè nèg, pafwa, e pa tout kote w ap met jèn yo deyò, gon jèn jan, gon jèn jan, gon jèn jan ka touye w yon lè, paske jan m ap gad bagay la la, papa. Mwen, premye sa, premye lè sa bagay. Sa ka son, li ka son zonbi, wi. Pa pale bagay, pa pale bagay sa, monchè. Pa pale bagay sa, monchè. Li ka son zonbi. Li ka son zonbi, monchè. Bon, w ap pale avèk yon moun, e pa moun ou wè li. Wi. Pozitif. Se lè l mande m sa m ap chache a, m di konsa. Se yon zanmi mwen gen ki rele Pozitif. A fout! N ale. Ou pran zonbi la. Anben l rekonèt. Kòman di l rele menm? Li pa vle ban m non l, Pozitif. Kòman pa vle ban non l nan? Li tande, tout pèsiste, m di l bonjou. Li reponn mwen nòmal, li akeyi m nòmal. M ap di l bèl, li di m mèsi. Sèlman, li pa vle ban m non. Oh, li pa vle. Li pa vle ban m non an. Piga se, piga se madanm patnè a menn ou kontre la non. Non monchè, m pa ka di se zonbi, li pa abiye menm jan avèk jan m te wè. Ou pa sonje lè w te di m ou wè. Wi, m te wè l, men li pa abiye menm jan. Li pa abiye menm jan non. Zonbi abiye tout jan papa. Abi pozitif. Zonbi abiye. Jan w konnen tout moun ka abiye, l al nan mache, l fè tout bagay, l al chita sou plas ou patnè. Abi si w ta di zonbi abiye tout jan, m pran nan zonbi. Pozitif menm jan m wè a papa, m pral lakay mwen, m sanble m pral rive pi ba la, m pral lakay mwen la, m pral fè yon dlo sèl pou m bwè. Paske jan m santi se la, sa p ap bon mwen papa, paske dlo sèl la fon bagay mwen. Bon, e patnè a, esplike m de patnè a non. Ou pa ka wè l, pou n al fè yon remèd. Monchè patnè sa menn, se vre menn patnè pa vle menm, gen lontan m pa wè misye, misye pa t isit menn. Gen lontan m pa wè misye menn. Anben men sa m ap fè, di m sa, anben sa m ap fè, sa m ap fè mwen menm. N ap chache jere sa patnè, n ap chache, m ap chache tcheke misye, m ap tcheke misye. Tcheke misye mwen pase mwen m santi. Pase bagay sa pa bon pou nou baz. Bagay sa pa bon pou nou. Gade non. Si, anben, sa w konn ap fè la? Gade sa w ap fè, lè w ap bwè dlo sèl la, w ap gade selon jan w ye, e mwen menm m ap chache, m ap chache tcheke patnè a. Men sa, selon jan m ye, gade pozitif bagay sa ban m yon sèl kè sote la. Bondye mwen pa t gen kouran. Men dlo sèl la pa bliye bwè l non. Mwen se dlo sèl la. Pa bliye bwè dlo sèl la non. Dlo sèl la se yon gwo remèd li ye la. Ok, na, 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 ok, m pral lakay mwen, m pral bwè dlo, m pral bwè dlo. Woodney. Ou pa wè bagay ou te di m yè a. Yè swa m fè nwit lan m pa dòmi. M ap panse avèk bagay zonbi sa wi. W ap panse avè l? Wi. Kòman w ap panse avè l la? Bon, se mwen menm ki wè l. Se mwen ki pou panse avè l? Mwen m sezi bagay zonbi sa. M rete m ap panse, m ap panse, m ap panse. Kòmsi mwen rekonèt moun nan ki mouri a tèlman m ap panse avèk zonbi a. Ebyen, ou te nan yon pwoblèm ansanm avè l ki fè w M pa rekonèt li, m pa rekonèt li, se ke ou di m konsa ou wè l, e mwen tout jounen m sou plas la. Men se mwen, mwen ki te wè l, se mwen ki pou panse avè l, ou pa gen dwa pou panse avè l, se mwen ki te wè l. Sa pa konn rive w lè yon moun esplike w yon bagay w ap panse avèk bagay la? Non, sa ka rive, men se mwen ki ta pou panse nan nivo w ap panse a la. Ebyen mwen antouka, ou fin di m sa, sa vrèman pote m anpil. Ebyen ok, nan ka sa a, sa w pou te fè? Kisa m konte fè? M pa rekonèt. Kisa m konte fè? Ou pa konte fè anyen? Non. Sa kisa m pral fè? Ebyen, mwen m pa di w, m pa di w fè anyen tou, men mwen menm kòm m te wè l, m ap swiv pou mwen, si m santi m byen, m ap rete konsa. Men si toutfwa m wè m pa santi m byen, m ap met pye m nan dlo pou m konnen sa k ap pase. Ebyen, zonbi sa, pitit, genlè se yon zonbi lage l e fò nou veye kò nou nan lari a. Sa sanble sa wi, men si w wè pou tou dènyeman, se konsa li fè m wè l, pwochèn fwa, li ka ouvè nou ak kalòt tou wi, fò n veye kò nou wi. Mwen menm li p ap jwenn mwen. Ou wè, bon menm kote w te wè l la, m pase la menm ankò menm. Bon, mwen menm m p ap janm pase la. Ou wè yon bagay mwen bat pou m bliye, se ou menm ki tounen sou pawòl sa ankò wi. Oh non pitit, m panse avèk bagay sa anpil. Antouka ou pa t menm M di kote ou te kwaze avè l la e la m renmen chita. Men m konprann. M di mwen menm tou m ka kwaze avè l. Ou pa janm konnen non, m ka kwaze avè l tou. Sa ka rive men ou pa t dwe tounen pawòl sa ansanm avè m non. Pito w te chache yon lòt moun ou te pran pawòl la avè l, se pa mwen menm. Paske m vrèman pa t byen nan moman m te wè bagay sa mwen menm. Antouka, sa vin nan panse m, m di l. Mezanmi, m pa renmen jès la menm ditou paske premye fwa wi nan lavi m mwen wè yon bagay konsa, yon mirak konsa. Mwen wè moun nan chita, pandan m pral rive sou li, lè m gade m pa wè si l moute, si l desann. M pa bezwen wè l mwen menm. Ah, m vrèman santi m pa t alèz. M pa bezwen wè l. Dayè m pa t rekonèt li, m pa bezwen wè l. Jiska prezan m poko santi m byen toujou non paske nan lari m ye, talè m pral deplase pou m al lakay mwen, m pa konnen kote m pral rankontre avè l, kote m p ap rankontre avè l. Li ka pran swa mari l la tou wi. Mwen menm mari. Pa menm sou bò nèg sa menm mwen menm. M ka jis bay nèg la yon konsèy pou nèg la fè vi li. Men mwen menm m pa menm sou bò nèg sa mwen menm. Ebyen si l konnen w konn pale avè l. Ebyen si l konnen w Si l renmen mari l. Ebyen antouka bon zonbi li ye l pral chache yon zonbi parèy li. Men se pa nèg la pou l wè nan li menm ankò. Bon lè l te vivan l pa t konn enpòtans nèg la, l pa t ba l valè. Se lè l mouri a lè sa l konn nèg la te bon. Kòman w fè konnen l pa t ba l valè? Ou te konn enfòmasyon yo byen. Se pa, gade ban m di w, si tout fwa li te bay nèg la bon jan valè a, se pa pandan l mouri a la pou l ta fè tout moun kontre avè l sou wout li konsa. Antouka, mwen menm lè m te wè mesye a, li te pale de madanm li anpil, sèke li te di l renmen madanm li anpil, tout sa m te fè, tout sa m te fè, tout sa m fè, tout sa m fè. Bon, m te menm mande l nimewo telefòn li, li pa t vle ban mwen. Ebyen konnya, Li di l gen madanm. Ebyen konnya la, li te renmen l anpil ansanm avèk konnya l mouri, se pou l pran l pou l marye avè zonbi a konnya. Mwen menm nèg sa menm si l ta parèt devan m, m pa bezwen l ankò. A pa di sa, ou ka pale avè l. Ou ka pale avè l. M pa bezwen, m pa bezwen, menm si m pa ta gen nèg, se pou nèg sa pou m pran pou nèg mwen, mwen m pa bezwen. Pa sèmante non, ou byen renmen l pandan M pa bezwen vre non, lè a, lè m te renmen l nan lè a pase. Epi nan lè, ou konn sa k pi bèl la ankò a, nan lè a, m te jwenn yon ti patnè pandan m pral sou plas la, k ap pale avè m. Ou fè l malonèt? Wi, m joure l. Ou ta vle vin anbasadè m. Ou bezwen tout bagay pou li. Hey, tèt chaje, mesye. Hein, yon bèl timoun tankou w. Kòman m p ap kapab avè l? Kòman w ta vle sa? Pou yon nèg ki tankou m, resan tankou m, parèt devan w, fò ta di m. Epi, koup la ka ale. Wi, se pozitif. E ou menm? Pa byen. Ah, pa byen. Pa byen, nou ka avanse, nou ka fè wout ansanm. Li pa posib. Hein? Li pa posib. Non, pa byen. Pou lò byen. Èske ou gen anpechman? Non, pa bezwen di sa. Non, nou fò di m, paske se mwen m chwazi. Paske mwen, ou wè m fini. Se yon bagay ki trè enpòtan. Ou chwazi mwen menm m pa vle. Hein? Ou chwazi mwen menm m pa vle. Men se chans m pa genyen. Gen dwa gen yon defo. Kòman sa m manke? Di m sa m manke. M pa konnen, gen dwa gen yon defo tou. Ban m chè. Si se pwoblèm kòb, pa gen pwoblèm lajan. M pa mande w lajan non. Paske mwen menm se nan zòn nan m rete la, wè bon. M pa bezwen di w ankò, ou pase nan zòn nan, wè ki zòn sa ye. Èske m mande w lajan? M pa mande w lajan. Ah, bon. M panse ou ka fè yon lòt, ou ka chanje lide. Chanje ide kisa? Èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Non. Poukisa? Li pa posib. Ah bon. Ou pa ka ban m nimewo telefòn ou, adrès ou, ou pa pran vizit? Non, m pa pran vizit. Ah bon. Se ke m pa renmen fòm tèt ou. Bon. Mwen si m pa renmen fòm tèt ou. Hein? Men m panse yon lè, yon jou w ap wè, w ap renmen fòm tèt la kanmenm. Ah, mesye, ou pa renmen fòm mwen. Hein? Cheri, ou pa ban m chans menm? Yon dènye chans. E pa nimewo biyè m sa, mesye. Waw. Bon, kounye a la, Epi se li menm m te wè, e li m te renmen. E vre? Wi, m al jwenn li, li di, oh, m gen madanm, e se djòkè, m gen madanm, bagay sa yo, m p ap ka ba w nimewo m, bagay, epi l leve l kite m sou plas. Ah non, ou ka jis padone l, paske lòm nou ye, nou toujou ka fè erè. Jis padone l epi ba l yon chans pou wè kòman l kapab. Mwen m ta renmen wè l nan eta l ye. Wi. Misye pa bon menm vre non. M ta renmen wè nan eta l ye. M gen enpresyon zonbi ap tou pran l, l ap tou fin avè l. M ta renmen kwaze avè l. Si l pa degaje l. Misye pa bon non. Antouka, kote w pral ba yo la? Ah. On ti sòti m te fè pitit. M te fè on ti sòti. M te jwenn on ti vye djeni ki te envite m sòti, m sòti. E ou pa t envite m tou? Kòman sa m envite w la? Sa vle di, pa di m ou gentan wè nan nèg mwen. Pa di m sa. M pa bezwen nèg ou pou fè. E pou di pou m te envite w. Oh, m te gen dwa envite m. M ale ou poko konn wè envitasyon fèt a 3 mwa? Ah, enben ok, pwochèn fwa m a envite w, pa gen pwoblèm. Enben, m deplase, m pral achte yon ti dlo nan kòlmat la. Paske sezisman pawòl sa w tounen ansanm avè a la pou mwen, li vrèman pa rete m byen. Tèt mwen gentan fè m mal. Pa sezi w menm. Wi, pawòl sa pa pawòl mwen, papa. M pa la. Ok, papa, ale, ale. Mesye, li di m li kwaze a zonbi an. Mwen an menm tan tou, devan wout li, m ap bay kò m kouraj, m ap kite zonbi sa a kalòt wi. E mwen menm, zonbi sa ta parèt devan m, kisa m ap fè? Bon, si zonbi sa ta kwaze m, m pa la m al viv, mezanmi. Sa, zonbi sa ap bat mwen byen bat wi. Zonbi sa ap bat mwen byen bat, e mwen menm m pa konn kote m ale si zonbi sa ta ban m kou. Sa te, m toujou tande paran yo di konsa, granmoun yo di, depi zonbi bat ou, ou p ap viv. Sèl Bondye sèlman k ka di yon mo pou ou. Si m ta kwaze a zonbi sa mezanmi ta tire kou sou mwen, kisa m ap fè? M p ap tanmen pwoche bò kote mari m. Paske kilè m wè zonbi a jalou pou mari l anpil. Zonbi a jalou. Antouka, m ap fè respè m papa m pral nan mari m. Jan m byen chita trankil la. Eleman an vin parèt, m te vle santi m anvi tounen moun. L ap pale m de pozitif. Èske se pa pozitif? Gen yon ti patnè m sonje k rele Pozitif, ki konn al lakay la nan moman m te konn ap byen viv ansanm avèk Lòm. Èske se pa pozitif sa? M panse se pozitif sa wi. Paske m sonje m konn tande pale de li menm. M sonje pozitif konn al lakay la. M pap janm kite pozitif wè m non paske si pozitif wè m li pral di l wè m nan lari. M pral pa ka mache ankò. M pap janm kite l wè m rezon sa a non. M ap fè pridan pou m ka pa janm wè a pozitif. Men m pap ka ret chita la a non. M ap leve pou m al gade, pou m al bay yon kontwòl nan peyi a. M wè yon ti dam chita la, fò m al kote. Pou m ka repran fòm mwen ankò, pou m wè si m a fè yon ti pale plis. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kijan w ye? Mwen anfòm gras a Dye. M kapab chita ansanm avè w? M anfòm wi. Premye fwa m wè se sa pase la. Bon, ou konnen, m prèske pa rete nan zòn bò si an, e pase m ap pase. Men sa w gen menm ou chita pou kont ou la? Non, mwen yon moun ki te chita la wè se zanmi l. Epi li deplase, li di m al achte yon bagay, li di tann mwen la, m poko wè l. Ok. Chita jis chita m ap tann li. Ok. M pa panse, m pa kwè sa ap deranje w non si m fè yon ti chita ansanm avè w, m pale ansanm avè w, sa p ap deranje w? Sa p ap deranje m non. Ou ka pale wi. Ok, men nou ka fè yon zanmi tou wi? Se pa yon pwoblèm. Ok, e zanmi w nan menm, kilè l ap vin kote w la? M pa konnen. Yon bagay li di m l al achte la, m poko janm wè l. M chita pou kont mwen, m ap tann. E kijan w rele silvouplè? Non pa m se Faby. E zanmi w nan? Zanmi m nan rele Woodley. Woodley? E ou menm kòman w rele? Non, m ap gentan di w kijan m rele. Oh, bon m ba w non m, epi w di m w ap gentan di m kòman m rele. Men apre sa, zanmi w nan poko ap vin la a non? M pa konnen, kounye a l ka nan wout ap vini wi. L ka nan wout, yon bagay li di m l al achte. E kòm ou di konsa, ou pa ret twò lwen la, lè nou rankontre ankò, pwochèn fwa lè nou rankontre ankò, m ap ka lakay ou. An palan de sa tou, kote w rete? M pa rete twò pre la a non, m rete yon bon ti distans. Men, m pa ko ap vle al lakay mwen. Tèlman w rete lwen? M rete lwen. Sa w vin fè jis bò isi a? Ou konnen se mache m ap mache. Se vre. Ebyen, n a peye moto. M pa konn si w ap vle a, ebyen yon lòt fwa lè nou wè ankò, n a fin byen planifye. Men w pa janm di m kòman w rele. Non, m ap gentan di pwochèn fwa lè nou rankontre n ap. E m pa konprann. Antouka, m p ap rete anpil non, kòm ou di se yon zanmi w ap tann la, li ka byen petèt ap vini. Li ka nan wout. Wi, li nan wout l ap vini. Ebyen, m ap kite w la. Men w pa ka fè yon ti rete pou zanmi m nan rekonèt ou tou? Non, m p ap rete paske m gen yon wout m pral fè. Fò m ale pou m al fè. Nou ta pral akonpanye w, nou twa. Non, non, nou pa bezwen tout sa. Poukisa? Pou anyen. Ok, m p ap rete non. Zanmi w nan ka nan wout ap vini. Ebyen, ok. Ebyen, ban m nimewo telefòn ou. Non, m pa gen telefòn non. Pwochèn fwa lè nou jwenn ansanm, m ap fè tout fason pou m ba ou. Ebyen, ok. Ebyen, kòman n ap fè wè? N ap wè. Kòman? Kòman? Kòman n ap fè wè? Jan w wè nou rankontre la, n ap toujou rankontre la. Ebyen, ok, dakò. Dakò. M ale wi. Dakò. Bye bye. Dakò, dakò. Mesye, m pa konprann ti dam nan non. Ti dam nan pale avè m, mezanmi, kè m ap kase. E m wè l ap pale nan nen. E Woodney di m li kwaze avèk yon zonbi. Li ka e zonbi a k vin pale avè m nan non. Kè m ap kase wi Jezi. Kisa m ap fè si se zonbi a? Antouka Woodney fè m vin chita la. M pa janm wè l, li di m l al achte yon dlo, m pa janm wè l. Men tifi a vin pale. Epi sa k tchwe m nan ankò, li mande m kòman m rele, m ba l non l. Mwen m mande kòman l rele, li di m l ap gitan di m. Li mande m ki kote m rete, m di l men ki kote m rete. M ap mande l kote l rete, li di m li rete byen lwen. M pa ka konprann bagay sa non mezanmi. Piga e zonbi a k vin pale avè m non. Antouka tou m pa pè. M pa pè, m p ap okipe l. M p ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa ankò, m pa pè. Si se zonbi djòb pa l. Faby, eskize m wi cheri, wè pou ti tan m fè m pa konsa, ou pa m pa vin eskize to. Dat ou mete m chita la. E tèlman m te swaf dlo a, m ale nan kòlmat la m pa jwenn non. Antouka Vicky, ou te kite m la pou kont mwen. Gon ti zanmi la ki te chita la avè m piti ki t ap ban m koze. Zanmi an pral pran mwen. Oh, e vre, zanmi an pral kontinye. E sa k pase apre? Bon, nou fè anpil pale wi. Depi lè w fin vire al vini, nou fè anpil pale la. Bon, ou pa t ka di l tann mwen? M te di l sa, li di m se ke li prese, li prale lwen, li p ap ka rete. Li pa ba w non l kanmenm? Monchè! Li mande m kòman m rele, m di l m rele Faby. Li mande m kòman zanmi m nan rele, m di l nan rele Woodney. Mwen m mande kòman l rele, li di w la gitan di m. Non, ou pa t sipoze, si w wè l pa t gentan ba w non pa l, ou pa t sipoze bay non. Li di m ki kote m rete. M di l se tou pre a m rete. M di e li menm? Li di m konsa l rete byen lwen. Kounye a la, li di m konsa, o, pwochèn fwa lè nou wè, l ap vin lakay mwen. Li gentan vin lakay ou granm maten sa, ou fè. Men ou konn sa k fè kè m kase? Se ke epi m wè l ap pale yon jan, l ap pale nan nen yon jan m pa ka konprann, m pa ka konprann. Kè m ap kase. Pi konprann yon zonbi a tou non. Mwen se sa m ap panse. Kòman ou wè l ap pale nan nen? Ou pa gade vizaj li byen? M gade, men yon bèl ti dam, bèl ti dam, bèl fanm byen kanpe. Sa w di m la? Bèl ti dam. Men li mande m, o e zanmi w lan kòman l rele? Epi m wè l ap pale nan nen, nan nen konsa. Se sa k ap fè kè m kase. M prèske anvi tounen dèyè bò kote w la wi. M pa anvi konnen kò m ankò non papa. Mwen m ap di piga se zonbi a. Piga se li menm vre non. Ou kwè sa zonbi a w ta rankontre la? M pa konnen mwen, yon bèl ti li pale menm. E bon, te di fò w te rankontre avè l. Se pou l jwenn avè w fwa sa o. Menm si m poko fin kwè se li menm, men m ta swete se li menm pou l ta ye, pou l ta fè w jwenn avè l, paske w t ap diskite depi dènyèman. Li di m konsa, nou gen pou nou rankontre ankò. Ou m avè l? Wi, lè w ap la tou, li di fòk li rekonèt ou tou. Sa w di m la? Wi. Mwen, m pa gen pwoblèm pou m rankontre ansanm avè l non. Men w ap devan, m ap dèyè. Paske m ou, li pa ba w non, mwen m poko konn kiyès li ye. Menm mwen l ap pale a, m pa ka konprann. Ebyen si w wè l ap pale nan nen, mwen menm tout ede m di m se zonbi a wi. Ah Woodney, pa di m sa, ou fè kè m kase. Kòman sa? Ebyen, bon ok, ki pwoblèm li gen ki fè l ap pale nan nen? Li arimen, ou te mande l si l arimen? Non, m pa mande l si l arimen. Mwen l ap pale yon jan, l ap pale, epi tout an kouri li ye. Tout an kouri, lè m ap di l konsa, ou tann zanmi m nan, non zanmi m nan pral vini, yon dlo l al achte la. Li di non, l p ap ka rete, se ke li prese. Men, li rekonèt ou. Li prale lwen. Kounye a lè l di m konsa, o li rete lwen, m di, ebyen n ap peye moto pou n al konn lakay ou. Li di m konsa, o non, bagay sa yo. Ebyen ou kwè se rekonèt li rekonèt mwen? Sa w di m la mezanmi? Sa vle di, mwen sòti la talè a pou pawòl sezisman sa kouri m al chèche yon ti dlo. E m vini m di w m pa jwenn dlo, retounen ban m pawòl sa ankò. M di ti dam nan vin la l ap pale nan nen. Ou wè yon moun vin kote w l ap pale nan nen, ou pa t sipoze fè tout tan sa ap pale ansanm avè l, ou te sipoze leve. Men l te vin jwenn mwen chita la ou menm. Menm si sa, ou te sipoze leve ou te kite l nan plas la. Pou m leve, e lè w vini ki kote w konnen w ta pral jwenn mwen? Ah, ou ta fè yon jan, ou konn nan ki kòlmat m t ale, ou ta rapousib mwen, epi m ta sa pa t vin nan tèt mwen monchè. Sa pa t vin nan tèt mwen. Antouka, mwen menm, m ale papa. A men m ale. A ou kouri kite m pou kont mwen? Pa gen pwoblèm, dakò, m ale tou. Kòman nou la n poze. Sa w fè? A n ap gade piti. Kòman bagay yo ye menm? Ou konnen nèg la n ap bouje. Ou anfòm? An anfòm wi. Depi w kite zòn nan m pa janm wè w non papa. Se pa yon seri n ap regle nan zòn nan konnen. W ap mennen? Mennen, ki bò sa? Depi w fin pati a w ap fè tout sa k bon epi. Pa di sa yo kòman pale. Kòman bagay yo ye? Kòman bagay yo ye? Sa w regle, sa w fè, sa w mennen menm? Nèg la nou poze n ap gade piti. W ap fè gwo nèg, w ap fè sa k bon. Ki bò gwo nèg? Ou wè nèg e mèg, nèg ak mèg. Sa fè lontan wi n pa wè. A, nou la n poze n ap gade. E vre? Wi. Alò sa e kòman madanm ou ye? Madanm? M pa gen madanm. Kòman w pa gen madanm? M pa gen madanm. Depi talè m ap sa madanm. M ap rele l pou m mande l pou ou, li pa okipe. Madanm? M pa gen madanm. Sa k pase? Non, bon, okontrè, madanm mwen gen 2 mwa edmi la li madanm mwen wi. Bon talè m wè madanm ou. Genlè ou sanble avè l. Non, se pa madanm mwen. Sa vle di ou ka wè yon lòt moun men se pa madanm mwen. Paske madanm mwen gen 2 mwa depi madanm mwen mouri. M pa gen madanm, sa vle di m ap viv pou kont mwen. Ou konnen nèg pa pre, nèg pa konn anyen non. Se vre? Bon, madanm mwen gen 2 mwa depi l mouri, sa vle di m ap viv pou kont mwen, m pou kont mwen. Dakò? Epi mwen ap pase tèt koupe a madanm mwen epi. Non, non, se pa madanm mwen. Enben, ok, dakò. Pou kont mwen, sa vle di m pa gen madanm, dakò? M kontan wè w anpil, papa. Mwen tou. Se vre? Wi, n ap wè. Dakò. Ok. Ah mesye, lè w bay bon sèvis sa bon wi. Se si m pa t konn bay bon sèvis, m pa t ap fè kòb sa la menm. Oh, sot fè yon lajan la mesye. Se genlè 3 bèk la bon. Pou lajan sa m sot fè a la. Kòb sa m sot fè a la. M pa pral mete sa yon kote pou 3 bèk pase lè w fèk achte yon lwa konsa l ap ba w bon sèvis, fò w bay sèvis ou. Sa se pou m pran plezi m, m gen kòb pou m fonksyone. Wè lè w ap bay bon sèvis, sa bon anpil. E m ap fè toujou wi, paske lòt jou la m te pale, si m pa t fè kòb la, m ta pral sakaje yo. M gen kòb pou m viv. M ka viv vre. Kòb la la, m pa ka, pase m pa ka fonksyone ak tout kòb la lè w achte l. E konsa bagay la ye. Fò w pran kò w pou bay kay. Lajan la. Ale m wè si m a rive, pase kòmanse.